anflame yon moun anndan l, li retire tout vye santiman e li pwoteje moun sa depi 4 movèz siy. Novanm 2006 ak Kris mwen. Men mwen leve men m anlè. Waw. M leve men w anlè byen wo. M santi pou m di w se yon Jozèf nan fanmi w. Ah. M gen pouse pou m di w, ou se yon Jozèf nan fanmi w. Avan m pase timoun yo k ap jwe, madanm mwen la, m marye ak vès prete, m marye ak bag prete, m marye ak soulye prete, m marye ak chosèt prete. Malerezman nan vandredi swa, m al prete yon bag maryaj nan men yon zanmi. Kè m tèlman kontan, m pa mezire bag la. Jou m ap marye bag pa ka antre nan men m. Waw! Men gon grenn pawòl Bondye te di m. Nan yon liv p ap janm gen 2 paj 6. Gen bagay ou pase nan vi w, ou p ap janm pase l ankò. Frape men w pou Bondye souple! Èske w konnen bag maryaj mwen, Bondye fè m moute avyon m al achte l Kiba. Èske w konnen kounye a se mwen Bondye itilize pou glwa non l k ap marye moun? Frape men w pou Bondye souple! Li fè tout pou glwa non l. Aswè a se yon sware espesyal. M santi menm si m ta fè yon mwa isit, li p ap sifi. Chak timoun sa yo gen yon istwa. M pran chak, gen m pran yon laye sirèt nan men yo, gen m pran pandan yo t ap mande moun. Men jodi a, il a fait de nous un sacrificateur. C'est de l'Éternel.